renmen videyo nou ap fè yo, ebyen yon sèl bagay w ap fè pou nou, abòne avèk chanèl la epi like paj la epi kite yon kòmantè pou nou pou w ka di nou sa w renmen avèk sa w pa renmen. E sèl mwayen ou ka ede nou. Ou pa ka ban nou lajan, ou pa ka ban nou bèl oto, e sèl mwayen ou ka sipòte nou, abòne avèk chanèl la epi like paj la. Ki pwoblèm ou gen menn? Di nou m gen pwoblèm mesye, m gen pwoblèm mesye, m pap gad foutbòl ankò non mesye. Oh oh, kòman ou pap gad foutbòl ankò? Ok menn, misye pa janm pa gen pwoblèm li menm. Ah ou konnen menn, ou konn televizyon k lakay la menn. Televizyon an kraze. Kounya papa m te di m pou m pote l bay bòs la anwo a, kounya l te tou ale ansanm avè m, kounya lè m rive kay bòs la menn, pandan bòs la devise televizyon an m jwenn Neymar mouri anndan. E sa misye ap pale la, li pa sonje lè nou t al nan fèt la anba yo voyel dèyè tout gason pa vin avèl la non menn. Ah monchè tout moun te ka sa te ka rive tout moun monchè, yon tan m rive nan lanmè a tè m pral pran ti pwason an kon a manman voye tè nan je m monchè. Pa gen istwa. Yo, mwen menm chak map gad misye menn, m anvi pè wi menn. Wè yo, sa fè bouch misye lou konsa e lèd menn. Mwen wè misye nan dòmi li te fèl menn. Nan fè nwa. Enhen, e pa m nan nan pale. Avan e pastè Montèl sèlman ba el fè tout moun pran. Apati, apati, apati. Apati.